Oh, m pa vin rete non, m vin jis felisite minis afè etranjè la e madam Dominique paske gen de desizyon yon moun pran nan non nasyon an, ou oblije felisite sa paske se figi nasyon an ke li leve. Paske fòk mwen di w se diyite nasyon an, se yon bèl bagay. Sa se bagay ke m panse tout Ayisyen ta sipoze aplodi pou desizyon sa madam Dominique li pran. Bon, petèt èske se pawòl Janjan ka pa konpli ki di donner le monde aux femmes. M pa konnen Janjan Roosevelt, men jiskaprezan madanm nan, pèp ayisyen, sa mande felisite. Kòman w konprann e ou di ke fwontyè yo fèmen, fwontyè ayeryèn, pa konnen jan w vle l la, terès tou sa fèmen, kote ke moun pa ka vin, Ayisyen pa ka vin lakay ou, Ayisyen pa ka vin lakay ou, vwala ke ou pral gen envestiti kote ke Prezidan Luis Abinader, ke nou pap bliye deklarasyon l te fè sitou lè koze kanal la, ki te trete Ayisyen pi mal ke bèt, ou konprann, e ki te imilye pèp ayisyen an. Kounye a, jounen jodi a la, ki bezwen pèp ayisyen vin lakay li, vin nan envestiti, men m konprann sa, sa se ta vrèman de lenbesilite, ta vrèman de lenbesilite pou moun nan. Fòk se nan yon lòt peyi pou l al fè eskal kounye a pou l rantre an Repiblik Dominikèn. Ah non, pa fè sa. Pa fè sa. Ayisyen pa chen. Madam Dominique, chapo pou ou madanm, chapo pou ou, anpil respè pou ou madanm. E m panse ke gen anpil lòt desizyon ke w dwe pran toujou. E m panse sa rete, èske sa pa 2 leson la m panse Luis Abinader pran? Sa se 2 leson wi, leson kanal la, imajine w! Pou Luis Abinader li pat janm imajine kanal la ta pral fèt. Luis Abinader pat panse kanal la ta pral fèt. E li fèt, li fèt nèt wi. Kanal la fèt, kanal la tèlman fèt, gen dlo pou awoze, gen dlo pou benyen. Kanal la fèt. E sa fè mwen te fyè pou ke m te ale sou kanal la e m te fyè tou pou nou te resevwa e madam Wideline Pierre avèk Anie Alerte. E ann di se 2 vanyan fanm ki kanpe nan koze kanal la. Epi gen anpil lòt moun tou ki kanpe, gen yon pakèt lòt moun ki kanpe, mesye Guillaume, gen yon pakèt lòt ankò ki kanpe nan travay e nan batay pou reyalize kanal la. M ap di Luis Abinader, gen bon Ayisyen toujou, gen bon Ayisyen toujou. Madam Dodo, kisa w pral fè pou nou, tanpri Madam Dodo? Paske mwen menm, mwen te fè 2 jou an Repiblik Dominikèn, m te etidye laba, mwen konn sa sa vle di lè y ap maltrete Ayisyen an Repiblik Dominikèn. Jounen jodi a Madam Dominique an Repiblik Dominikèn, Ayisyen, anpil ladan yo, yo wè yo tankou bèt. E yo wè yo tankou, an n di ke, des objets y ap fè biznis avèk yo, madam. Wi, yo wè yo konsa. Sa vle di ke imigrasyon konn pran yo, li fè kòb la avèk yo, li tounen lage yo, tounen pran yo, li fè kòb la avèk yo. M panse ou gen plis konpetans pase m Madam Dodo pa rapò a eksperyans ou nan zafè Ayisyen k ap viv aletranje pou rive legal nan tè kote ke y ap viv la. M konnen ou gen plis konpetans pase m. Men, ka pa Ayisyen Repiblik Dominikèn nan, li vrèman delika. Li vrèman delika e se pa yon kesyon de ilegalite ke Dominiken ap regle avèk Ayisyen nan tè pa yo. Non, m pa kwè sa. M pa kwè sa. Se yon kesyon de biznis. Se biznis k ap fèt. Se abi k ap fèt. Sa m panse, sa mwen ka toujou konseye w madam, ou ka toujou mete yon ekip an plas nan chak konsila. M konnen gen konsila Santiago, m pa konn si gen toujou genyen Barahona oubyen lòt. Kounye a sa w kab fè madam, ou kab toujou rantre an kontak avèk konsila sa yo. Bon, se si ke y ap travay sou titèl ou. E ou fè sa n ta kab rele statistik, ou chèche kote konn Ayisyen sa, kote Ayisyen sa yo ye, pou konnen ki papye yo gen nan men yo, ale nan chantye yo sitou kote y ap travay yo, al gade pou pran enfòmasyon e konsa pou menm pou wè kijan ou ka rive fè moun sa yo legal nan tè sa. Paske mwen konn doulè sa, li pa dous lè yon Ayisyen ilegal an Repiblik Dominikèn, yon Ayisyen k ap kouri kite byen l, kite madanm ni, kite pitit li, pou y ap boure l nan yon kamyon Repiblik Dominikèn tankou bèt, tankou chen. Sa mwen menm li vrèman touche m, m panse madam Dominique, tanpri, al gade sa pou nou. Paske Ayisyen pa merite sa. Mwen menm madam Do k ap pale avèk ou la, mwen konnen kisa Ayisyen sibi deja. Yo konn ap travay nan chantye yo. Yon semèn, 2 semèn. Lè kenzèn nan rive, olye pou yo peye yo, se imigrasyon k vin pran. Wa imajine w! E travay mason pa dous, ou konn sa sa vle di. Lè moun nan fè tout tan l nan mitan flanm solèy, beton nan pye l, beton nan men l, L ap travay. Lè lè l rive pou l ta touche ti kòb la, se imigrasyon yo pran vin fè voye l ale. Tanpri, Madam Dodo, abi sa yo, al repòte yo pou nou nan dwa de lòm. M konnen ke li ka difisil pou ale an Repiblik Dominikèn, men gen ase de done nan men w pou al defann Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn. M panse, m konnen anpil moun pral di, poukisa moun sa yo pa rete lakay yo? Men se vre, nou konnen kijan lakay ye, nou konn kijan lakay ye, nou konnen lakay pa gen mizanplas ki fèt pou yo, pou yo rete travay lakay. Si se laba yo ka vin travay la, wi, yo dwe al travay. Men se kisa y ap fè yo kòm abi? E nou menm lòm k ap viv sou planèt la, nou konn sa sa vle di. Nou ka al travay tout kote. Nou ka al travay, se travay y al travay. Anpil ladan yo se lavi y al chèche. Men yo pa ka chèche lavi pou se detwi pou y al detwi lavi. Se prèske menm bagay la li ye, pa gen an nou e pa gen anpil nan nou ki ale nan Biden nan Etazini, lòt peyi. Men konsa poukisa yon Ayisyen pa ka chèche lavi nan Repiblik Dominikèn nòmalman, legalman san ke yo pa fè l abi? Panse Madam Dominique, panche sou koz sa pou mwen, pou frè avèk sè mwen yo ki ap viv an Repiblik Dominikèn, ke y ap maltrete, ke y ap imilye, ke y ap fè abi. Tanpri Madam Dominique, panse sou sa pou nou silvouplè. Ou menm ki jwenn videyo sa, pataje l fè madam nan konnen ke fòk nou panche sou ka Ayisyen ki ap viv an Repiblik Dominikèn yo.